a situation here today. Yeah. You see this letter here? You believe it is here? We have a lady by the name of Joanna that lives in this area here. Yes, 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 yes. What happened was, we sent her a letter of deportation about 30 days ago. Yes, yes, yeah, yes. For her to deport herself back to Haiti? Yes. She haven't done that. Yes. So we're here to deport her back to Haiti where she came from. No. Yeah. So today you come. She's going back. Yeah. To Haiti. Yeah, okay, okay, yes, yes, yes. No negotiation. Yes, yes, yes. None whatsoever. She has to go. Yes, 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 She spent the whole freaking Christmas in this country. She needs to go back to Haiti. Yes, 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 yes. So we're gonna go handle this situation, right? Yes, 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 yes. Okay. Oh, let me check. Hold this. Let me make sure I have. Yeah, yes, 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 yes. You have yours, right? Yes, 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 yes. Let's go. Yes, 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 yes. Yeah, man. She has to go back to Haiti. Yes, yes. None whatsoever. Yes, yes, yes. You know, today we cannot miss this opportunity. Yes, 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 yes. Yeah, so we have to handle this at once. Yes, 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 yes. This is Agent 1 and Agent 2. I'm Mr. Ziggy and this is Mr. Degalbof. We from the immigration office. We're here to talk to you. Ajan 1, ajan 2, ok? E ofis imigrasyon ki vin lakay ou jodi a. Okay, Agent 1. We're here to explain to her that she has been sent a letter about 30 days ago to deport herself back to Haiti, and she has not done so yet. So therefore, we're here to make sure that she's being deported back to Haiti. Ou gen 30 jou depi imigrasyon voye yon lèt ba ou pou depòte tèt ou. Imedya pou te kite peyi a. Depi avan Nwèl. Ou pa janm depòte tèt ou, e lè nou vin nan adrès la la, nou jwenn ou. Sa vle di ou pa t gen dwa ap manje diri nan peyi a toujou. Ou te dwe al manje ribi nan peyi ki depi nan lontan pou yo kidnape w. Nou pa vle wè w nan peyi ankò. Depòte w! Se sa ajan di w. Do you understand what we're saying, ma'am? Pa, gade yon malpwòpte, mesye. Do you understand what we're talking about, ma'am? What happened? M tèlman sezi, m pa wè kisa pou m di non. Pase, se vre m te sipoze ale, men Di sa w ap di a vit, sinon tou ale avè w pou nou tou ale avè w. M ka pale avè l. Li pa pale kreyòl. M ka negosye sa, paske nou konnen Ayiti pa bon. Nou pa ka fè sa konsa. Ah, Ayiti pa bon, sa se nan dèyè w. Nou menm nou pa vle wè w nan peyi ankò. Nou di w depòte tèt w, ban n peyi a, rache men w ankò, bay nou tè a. Agent 1, calm down, calm down. What did she say? He say, no good. No good? El tu país. No good. Agent, you speak in Spanish to me. I don't speak Spanish, agent. Excuse me, excuse me, my boss. English. He say, in Haiti, no good. No good in Haiti. No good. Well, you tell her it's none of my business or your business. Yeah. Our job is to make sure that she's being deported back to Haiti. Li di w make sure pou depòte tèt w Ayiti tousuit. Ok? Sa vle di nou pa bezwen, e Janvier pa gen dwa pran w nan peyi a. Ou pa gen dwa bwè soup sou teritwa sa. Fè rapid. And if she think we bullshitting, we mean business. Tout sa w ap di a la e bullshit. Kaka w ap pale. Si w pa konn sa, m di w li an kreyòl. Tande, bòs la di w li, degaje w depòte tèt ou. Men tan pou m ta depòte tèt mwen, di bòs la m kap jere sa avè l. E se yon negosyasyon. What kind of negotiation? Li mande w ki negosyasyon ou ka fè. Bon, m ka ba li sa l bezwen. M ka ba li yon. What did she say, Agent 2? He say, my wife. She wants to deal with me? Yeah. And I don't understand. Explain a little bit better. Men bòs la, fò aprann anglè tou, aprann kreyòl la tou. Li se negosyasyon kòman my wife. Tchoukou, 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 tchoukou. So, are you trying to tell me that she want to negotiate while she sleep with me so she don't get deported? Yes, sa vle di li ka ba w plimen. Tchoukou, tchoukou. Eh, bòs la, bòs la. Tchoukou, tchoukou. No, I cannot do that because I have a wife. And our job is to make sure she's being sent to Haiti, and this is what we're here for. Li menm li di, li gen madanm, e li p ap ka bay, se djòb li l ap fè, fò w degaje w, depòte tèt ou non. Mwen menm, mwen menm, mwen pa gen madanm. Ban m plimen m, ban m plimen m, ban m plimen m, ban m plimen m, ban m plimen m. What's going on? What's going on? No, no, my wife. No, my wife. No, my wife. Oh, so you don't have a wife? No, yeah, no, my, yes, yes. So you no, my wife. You gonna go handle? Yeah, yeah. Okay, handle your business. I'll wait for you here. Eh? Go handle your business. Yes, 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 yes. No, my wife. My wife. Tande? Bakchat. Depi w ban m, w ap ban m 7 bakchat. Ou tande? 7 bakchat. Pandan sware a, ou pa ka, ou pa gen dwa ale Ayiti ankò. Tande? 7 bakchat. Oh, bakchat. Ou pa bezwen pran chanm, pase kay pa pou mwen, kay pa pou mwen, pase kay. E, mete men sou sa, fè rapidman, ou fout deja. Talè, talè, m gentan rete malpwòp, a, tonnè, a, fout kase sa. Ou bon? Wi. Ok, ok, ok. Ok, bon, m a fout. Pran ti dèyè, m manke, a, kè, m manke jwenn ou byen. Ok. M manke jwenn ou byen. Ale vit. Oh. Ok. Ou dous. Ou pa gen dwa janm al Ayiti ankò. Tonnè kraze m. Ou pa gen dwa janm al Ayiti ankò. Ou ajan, ajan de, se kaka l ap pale, tonnè boule m. Ou pa gen dwa janm al Ayiti ankò. Ale, tande. Si w wè m voye yon lòt lèt ba ou, ou tande, se pa mwen menm ki fè l. Ou tande sa m di w? M ap mete, w ap rete nan peyi a nan lèt la, tande, m p ap mete depòtasyon, tande, se mwen ki toujou fè lèt yo, tande. Ou tande sa m di w? Ebyen ok ti cheri, m ale. Ok, bye.